Salut tout moun, byenvini sou Stephen 509. Nou antre anndan lakay ou avèk yon nouvo videyo. Nou pral pale w de fwontyè Etazini an avèk peyi Meksik ki fèmen. Nou vle pote enfòmasyon sa pou ou menm ki nan peyi Meksik, ki Chiapas, paske nou konnen anpil Ayisyen nan moman la ap pwoteste nan peyi Meksik, men kote yo menm yo kapab pran yon ti tan nan pwotestasyon yo a pou yo wè kijan annatandan yo kapab amelyore kondisyon pou yo kapab tranzite oubyen tann dokiman. Annatandan, an nou li enfòmasyon sa pou ou menm ki pataje. Les États-Unis prolongent la fermeture de leurs frontières aux voyageurs internationaux. Les États-Unis prolongent la fermeture de leurs frontières jusqu'au 21 septembre avec les deux pays voisins, le Canada et le Mexique. Pour tous les voyages jugés non essentiels en raison de la propagation rapide du variant Delta de Covid-19, a annoncé hier le département de Sécurité intérieure. Les États-Unis maintiennent également leurs frontières fermées à pratiquement au reste du monde jusqu'à nouvel ordre. Tandis que les pays de l'Union européenne ont décidé de rouvrir leurs propres frontières aux Américains, à condition qu'ils soient vaccinés contre le Covid-19 ou présentent un test négatif. Les voyageurs en provenance de l'espace Schengen du Royaume-Uni et d'Irlande ne peuvent, eux, plus rentrer aux États-Unis depuis mars 2020. Ok, enfòmasyon se sa ke li ye. Peyi Etazini, nan moman ke n ap pale la, yo fèmen fwontyè yo pou ke imigran yo, bon, fè yon ti tann, paske pa rapò avèk pandemi an ki kòmanse reprann lakay yo nan peyi Etazini, genyen pandemi an ki kòmanse reprann, konsa yo jije ke li bon pou ke moun yo, yo kapab fè yon ti tann apati 21, apati 21, posiblite 21 septanm, posiblite pou ke fwontyè sa yo menm yo reouvri. E youn nan bagay ke m bezwen nou, nou menm, nou note, se pa sèlman pou imigran, ok, men se prèske mond lan. Se prèske pou anpil peyi nan mond lan. E youn nan bagay ke nou wè jounal la jije, se paske Etazini li fèmen pou prèske anpil peyi nan mond lan, men nan Linyon Ewopeyèn nan, nou wè ke yo menm pòt yo ouvè pou Etazini, men a kondisyon ke moun sa yo vaksine. Men gen yon bagay ke m bezwen atire atansyon, yo di ke se prèske pou vwayaj yo ki pa parèt esansyèl. Sètadi ke ap gen vwayaj, men ap gen vwayaj m kapab rele ka dijans. Men yo di se pou vwayaj yo ki pa tèlman parèt esansyèl. Se yon desizyon ke depatman enteryè a li menm li pran anndan peyi Etazini pou ke yo kapab pwoteje sitwayen ameriken yo kont kowonaviris ki ap fè ti vale tèren nan moman. Nou se Stephen 509, pa bliye kite yon like sou videyo sa, pataje li avèk plizyè zanmi pou envite ke zanmi yo al fè, al presipite tandike genyen posiblite pou kapab fè yon ti tann pou bagay yo kapab ale mye. Madam sa ke w ap gade la sou ekran nou an, li se yon moun ki t ap fè wout Meksik lan, li akonpanye de mari li la, pitit li. Gen plizyè jou depi li te anonse fanmi li ke li pral rantre anndan raje a nan Le Darien, malerezman yo pa genyen nouvèl li ankò, yo pa konnen kisa ki pase, bon jan ke nap gade la nou kapab wè son moun ki parèt sexy, se pa yon moun ki fat pou nou ta di ke li pa ka mache, fanmi li vrèman enkyè paske yo pa tande nouvèl li, ou menm ki nan wout Meksik la, ou menm ki te wè madam sa sou wout lan, ou menm ki gon ide silvouplè rejwenn nou oubyen deja poste enfòmasyon sa pou ke fanmi ni kapab okouran paske yo fè pòs sa sou Facebook tou kote yo bezwen rantre an kontak avèk li. Ou menm si ou te wè madam sa oubyen ou gen enfòmasyon silvouplè alète nou konsa na va alète e pou di ke li anfòm li pa gen anyen mal paske fanmi li pat kapab tande li, li pran plis tan pa rapò avèk nonb de tan l ta dwe pran anndan raje a. Nou konnen wout sa vrèman frajil, konsa nou oblije pridan. Konsa silvouplè pataje enfòmasyon an, pataje videyo a. M si e sèten ke nou youn kapab ede lòt nan fason sa. Nou pap kenbe w anpil, kòm dabitid, nou la pou n ba w enfòmasyon byen rapid, abone, pataje, ede nou rive 2000 abone a zanmi m ou pap regrèt, pataje videyo nou yo avèk yon lòt zanmi. Tchaw tchaw! À la prochaine.